Ey, ban m esplike w yon bagay, Zonbi. Kounya la, si m pa t fè degre sou la, ou t ap fè Reji wè se ou menm ki tiye w. M kisa? Tankou ban m di w, e ou menm ki zonbi a oubyen se mwen menm ki zonbi a? Mache, mache. E pa kou jan m pa pale avè w, ou toujou kon boulvèse kò w ap fè mwen. Sa k pase? Oh! Nèg sa. Regimix! Kouman sa ye la frè m? Mezanmi! Sa k ap fèt? Mezanmi frè m nou la n ap gade. Apa m pa janm wè w papa. Mwen di nou la. Depi aprè lanmò a. Nou la wi. Depi aprè lanmò a, m pa janm wè w menn. Ou pa janm pase wè m. Sa k pase papa? Monchè, pwoblèm nan se, pwoblèm nan se, non, m ap di w bagay ou nan avè pa w vle fè, avè pa w vle fè w menm. Apa pale pou kont ou tèk sa. Monchè, Rere, depi lè madanm ou mouri a, sa pote m nan tèt. Wè! M konnen sa pa pa fò. Pale pou kò m, se pa anyen k fè sa. Sa pa pa fò man. M konnen sa fò. Se pa anyen k fè sa, m ap pale pou kò m. Se meyè zanmi m gen menn. Wi. Nan tout zanmi m yo, m plis konsidere menn. Monchè madanm ou mouri, sa fè m mal. M konnen sa fò lapenn frè. Sa fè m mal, madanm ou mouri. Men, monchè Rere, madanm ou mouri, sa fè m mal wi. Men se Dòbèt ki tiye madanm ou wi. Se Dòbèt, paske M konn sa, m konn sa, m konn sa. Ou te di m sa deja. Ou konnen mwen menm. M konn sa. Ou konnen mwen menm. Gen bagay m p ap fè. Gen bagay m p ap fè w. Ah monchè Zakza, ou pa menm bezwen di m monchè, m konn kiyès ou ye. Monchè Reji, Zanmi w ye menn. Lanmò se yon pasaj oblije l ye. Chak moun gen pou fè wout la. Men ban m di w ou menm. Sa w gen, yo mete w kote, yo mete w kote. Avanse kò w. Zakza, Zakza. Mèd. M konnen sa fè w mal menn. Men oh, apa bagay la pote w ale nèt menn. Bon menm, mwen menm ki prensipal responsab la menn. Sa w tande m di la? Kouraj menn, m te dwa pale pou kont ou. Pa fè w pakèt gwo bri. Men wi, m konnen zanmi m ou ye, e lanmò la, e lanmò la, e lanmò la. M konn sa, m konn sa. Men lanmò la, e lanmò la ki tiye m, e lanmò la, e lanmò la, e lanmò madanm ou an ki deranje m. Zakza menn. Kou a di, kou a di. Monchè kou a raje, kou a raje. Men, m pwomèt ou, m pwomèt ou, m pwomèt ou m ap. Kilè gen yon pwoblèm Zakza? Monchè, pwoblèm menn. Pwoblèm lanmò a k ap tiye m. Lanmò a. E sonje m sonje madanm ou konsa wi Reji. Just relax man, li gentan mouri. Wè, e pou kò m m ap mache nan lari a la. Menm pran kouraj menn. Pou kò m m ap mache nan lari a la. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm non. M santi sa frape w. M pa gen pwoblèm non. Ah, w ap pale pou mwen. M pa gen pwoblèm non. Sa frape w monchè. E pa pwoblèm m gen. Anpil pwoblèm menn. Ooh, sa se bon pakèt jès w ap fè pou kont ou la menn. Bagay la pote w ale. Wi, jès yo, jès yo, jès yo fòkè vre wi Rere. Antouka, m p ap twò rete non baz mwen. Men, ale m ta prale, m gon. E bouke m bouke la menn, m ta. Men, mwen ta moute tou wi, mwen. M ap kontinye moute. M ale Rere. Ebyen, ale. M pwomèt ou. N ap wè. Men, n ap wè wi. Ok. Ey, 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 kote w prale? Apa Zakza fou mesye. Depi m nan lanmò a, e lanmò a k ap tiye m. Sa k rele zanmi wi. Kò m kraze, lanmò a kraze kò m. Mesye, sa k ta di sa? Gad jan lanmò madanm mwen bay Zakza pwoblèm mesye. Sa k rele zanmi wi. Oh! Zakza ap mache l ap pale pou kont li, l ap voye kout frèt. Fò m fon jan m jere misye man. Misye te zanmi m tout bon. Mwen menm fi a te madanm mwen, m pa nan nivo sa. Zakza nik rete l fou akoz de lanmò a. Gen zanmi tout bon. Oh, Reji, sa gen la? Bèbè, sa k pase menm? Oh, kòman? A vle di menm lanmen ou pa ka ban mwen menm? Chè, m pa anvi ba w lanmen vre non, papa. Sa k pase menm? Yo, Dòbèl, man. Jan m byen avè w, man. Sa k pase? Jan m te konnen nou patnè, man. M poko konprann pi rèd non. Epi se ou k touye madanm mwen, man. Oh, sa w ap mande la, Reji? Sa w ap di konsa menm? Sa w konnen deja. Men ou genlè pèdi tèt ou menm. Ah, ou wè de mwen yon moun konsa menm? M jwenn nouvèl la Dòbèl monchè. Oh, nèg ki di m sa, misye pa p ban m manti. Tenten misye. Misye pa p ban m manti Dòbèl. Misye pap ban m manti. An e sa k fè dènyèman ou te ban m move jan lè m t al lakay ou a? Madanm ou te malad, epi e konsa sa te fini. An la rive mouri san w pa konn sa l genyen, kounye a w di m tiye l. M konn sa l genyen monchè. Bon e ou k tiye l, m konnen e ou k tiye l. Yo, sa fè m mal menn. Ou genlè pa sou tè a non menn. Ou pa sou tè a non. E sa k fè w di ak zam menn? Yo, ann imajine w menn, ann imajine w. Ey, non bagay la pa ka konsa menn. Ou pa sipoze wè l konsa. Ou di m tiye l menm kareman. Èske w konfime sa w di a menm? Nèg ki di m sa l pap ban m manti. Sa vle di tèlman w fè nèg la konfyans konsa? Fè misye konfyans anpil menn. Yo, sa fè m mal menn! Sa fè m mal anpil menn! Dèfwa Reji, sa w pa konnen pi gran pase w. Ale mwen an. Ey, ban m esplike w yon bagay zonbi. Kounya la, si m pa t fè degre sou la, ou t ap fè Reji wè, Reji wè se ou menm ki, e ou menm ki tiye w. M kisa? Tankou m ap di w, e ou menm ki zonbi a oubyen se mwen menm ki zonbi a? M ap tiye w isit. Mache, mache mwen. Mache mwen, ou zonbi. M te gentan wè depi nan jenès ou, ki moun ou te ye. Menm nan lanmò ou vin 4 fwa pi moun ou te ye. Nou mache kou nou fè makak. Ou fè makak nan figi, gade, gade, gade l. Bon, ou fò konsa e pou mouri. Mache. Mache, mache, zonbi, mache. M pral ba w manje, manje san sèl. Kanpe la, kanpe la. Kanpe la. Kanpe la. Kanpe la, kanpe la. M al esplike w yon bagay. M al esplike w yon bagay, wè lè gen kèk lojik ou poko konnen. Kanpe la, kanpe la. Kouri non, kouri non, mwen alò, kouri ou anvi kouri. Kouri non, kouri. Ebyen bon ou pa ka kouri. Mache, mache, mache. Monchè, grenn bagay mwen ka di w menn, amitye mwen menm avè w nou mete yon fen nan sa. Kòman sa menn? Nou mete yon fen nan sa. Nou pap ka zanmi ankò. Kòman, kòman sa k fè sa menn? Yo, grenn zanmi m konnen m gen l rele Diakza menn. Bon, Diakza zanmi w, bon Diakza zanmi m tou, kòman sa vle di, m di ou pi konfye misye ke mwen? Monchè, jere amitye w avèk Diakza. Diakza ka toujou zanmi w. Li ka pa konn ki jan de moun ou ye. Men mwen menm, amitye m avè w fini Dobel. Bro, ou met dlo nan je m man. Fanmi m, non, fò w chache konn kòman bagay sa ye. M gentan konnen deja Dobel monchè, m pa ka chache konnen ankò. Ah, ah, kareman Reji w lage gwòsè fado sa sou do m menn. Konsa w rete w di l, oubyen yon moun ki just di w li epi ou just di m li konsa. Ou menm ki met fado a sou do e pa mwen non Dobel. Ou menm ki met fado a sou do man. Reji. E jan w wè m se lan menn. Konsa w fini. Nou pa ka zanmi, nou pap zanmi. Nou pap ka zanmi menn. Ebyen. Sa fè m mal menn. E Bondye, Bondye k ap jije. Yo. E Bondye k ap jije. Antouka menn, amitye a koupe. Ebyen respè frè m. Oh! Mezanmi! Konsa sa di menn pou Reji di men mwen ki tiye madanm ni. Yon mwen ki pa janm nan afè moun mesye. Non bagay sa grav menn, bagay sa grav misye pa sou tè a menn. Oh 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 tèt chaje mesye. M pa ka kontwole bagay sa non menn. Yon zonbi ap bay moun pwoblèm. Ou konprann? Fè li m ap pase. Sa k gen la sa? Oh, Kòbèl cheri doudou. Sa k pase menm? Monchè nou la frè m. Nou la. Kòman bagay yo ye? Nou la. E pa frèt menm? Monchè m sot jere yon bagay la. Yon bagay wi. Yon sistèm m sot jere la k ap ban m pwoblèm sa fè frèt nan menm la. Se ooh. Jack sa. Pa manyen l non, pase sa yo frajil. Pa manyen l non. Jack sa. Sa w konnen k pase menm? Ou di non. Kareman menm. Redji di m konsa, se mwen ki tiye madanm li. Oh! E kounya m wè poukisa misye te fè m tout malonèt sa lè madanm li te malad la. Sa Redji di w? E pa ti bagay piti non. Redji di w se ou menm ki tiye madanm li? Kwaze m sot kwaze a misye la. Talè a la m kwaze a misye la. Men! Reji pa manke santi grès bourèt papa. Men Reji pa manke santi pinèz. Pou Reji ouvè bouch li pou l di w se ou menm ki manje madanm li. Djadja, monchè, misye di m konsa oh. Men Reji a santi fò. Ou konnen fò n pale men. Misye di m konsa oh, li jwenn nouvèl la. Li jwenn nouvèl la sa vle di li konnen menm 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 egzakteman ki tiye l. Men Reji a pa manke santi tamaren. Pou Reji di w se ou ki tiye madanm li. Jan, Jan m saj menn, jan m se bon. Jan w se yon moun ki pretansyèz, jan w se yon moun ki ekstraòdinè de ta pa. Atò pou yon moun kanpe devan w pou l di w fè lanmò. Misye di m mwen k manje madanm li. Monchè, yon moun ki zanmi Reji, moun sa e chen k non l. Mwen menm e kou sa l te ka di se mwen ki tiye madanm li tou a, mwen menm, m p ap zanmi a Reji tou non. Non, misye fè w konfyans anpil wi menn. Li fè m konfyans? Misye di m e sèl ou menm li genyen kòm zanmi. A men m fè l konfyans tou wi, se yon zanmi m renmen anpil li ye wi. Men si l ka di w, e nou tou k te zanmi. Si l ka rive nan yon sitiyasyon modèn, li di w konsa, se ou menm ki elimine madanm li. Mwen menm, de ta pa, li ka di se mwen menm ki tiye madanm li tou. Ou konprann sa tou la? Li ka di sa. Li ka di sa. Monchè o. Li ka di sa. Talè a. Talè, men ou pa konn kòman madanm misye mouri a la? Monchè, m pa konnen, Bondye, Bondye ki konnen. Letènèl a ôté, Letènèl a doné. Letènèl retire. Wi, ke le nom de Letènèl soit multiplié. E pa mwen, m pa konn bagay sa yo. E m pa bezwen konnen kòman madanm li fè mouri. Sèlman, e gen la, gen lanmè, gen bato, bato a koule. Madanm misye ale. Monchè, m panse sa la wi. A men frè m, priye pou priye. Yo di lage fado a sou do m. Priye, men e m pwomèt ou, pa kay okenn ougan, tande frè m. Pa kite moun k ap ba w konsèy pou al wè ki madanm li fè mouri, madanm nan pa pou ou. E pou Reji l ye, li di w li ou tiye l, dakò. Men ou pa janm konn kòman sa k ap fini, men misye gen sa nan kè l wi menn, misye gen yon hèn nan kè l la. Li p ap fè anyen, m pral pale avè l, li p ap fè anyen. Li p ap fè sa. Ni ou menm, ni mwen menm. Li rete, li ret grave nan memwa l wi. Ni ou menm, ni mwen menm e de inosan nou ye, nou pa konn afè lanmò moun.